Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou espere ke ou byen pa la gras de Dye. Se zanmi w frè Rodniel ki rantre lakay ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Nou remèsye w pou ti tan ou toujou bay nou pou kapab gade videyo nou yo e ou pa sèlman gade yo pou kò w, ou pataje yo bay yon zanmi. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, pa sispann bay yon like nan videyo yo. E nou remèsye ou menm ki toujou fè sa. Ou menm ki poko fè sa, nou swete w abòne avèk chanèl la, pataje l bay yon zanmi, kite yon kòmantè, toujou like videyo yo. Nou espere ke Bondye va beni w pou sajès ou. Jodi a nou rankontre ansanm avèk ou nan yon lòt videyo kote nou pral pale ansanm avè w de lè w ap bay yo Bondye yon bagay, kòman ou dwe pran sa an konsiderasyon. Lè w ap ofri yon moun yon bagay, deja eksplike ki valè moun nan gen nan vi w, ki enpòtans ou bay moun nan. Kòman w konsidere moun sa. Pa egzanp, si m ap fè yon prezidan kado yon kostim, m pral chwazi tisi ki pi chè a e ki pi siperyè a pou m kapab bay li paske se yon prezidan. E m p ap chwazi konsa konsa. Dèfwa, m ka menm mande konsèy, èske w wè sa bèl? Èske w wè l bon? Paske m pral bay yon prezidan li. Sa vle di nan ofrann nan, w ap bay la gentan eksplike ki valè ke w bay Bondye, kisa Bondye reprezante nan vi w. Èske w la avè m zanmi m? Paske Bondye ki Bondye respekte lòm. Se sa ki fè nan ofrann n ap bay Bondye yo, nou sipoze respekte Bondye avèk ofrann yo. Nou sonje nan istwa Kayen avèk Abèl nan Jenèz chapitre 4, kòmanse nan vèsè 3 a kontinye, kote Kayen te fè Bondye kado yon pati nan rekòt li yo, paske Kayen se te yon kiltivatè, li t ap travay latè. Men Abèl te t ap gade mouton, li te pran pi gwo, pi gwo, pi bèl mouton an pou l te kapab bay Bondye yon ofrann. Men sa k te vin rive apre, Bondye te vin pa resevwa ofrann Kayen an, men l te resevwa ofrann Abèl la. Li pa t pa resevwa, li pa te, e pa paske l pou kantite li pa t resevwa l, men se jan ofrann nan te adrese a. Èske w la avè m jiskaprezan? Poukisa m rive la ansanm avè w? Bondye tèlman renmen lèzòm. Tout sa Bondye kreye, li mete yon anvlòp sou yo. Mango a gen anvlòp sou li. Mayi a gen anvlòp sou li. Patat la, zaboka eksetera. Tout gen anvlòp sou yo. Men nan ki mezi ke Bondye respekte lèzòm. I byen kouvri yo, byen nòmal, sa vle di Bondye ap ofri lèzòm yon bagay, li pa ofri l konsa konsa an nil valè, men li respekte sa. Sa vle di nan ofrann w ap nan ofrann w ap bay Bondye dèfwa nou derespekte Bondye. Selon jan m ofri Bondye ofrann nan, m derespekte Bondye. Se pa sèlman lè m ap fè lòt bagay ki montre ke m pa respekte Bondye, men nan yon ofrann m ap bay Bondye, gentan eksplike sa Bondye ye pou mwen. Dèfwa, si m ap bay yon ofrann, se lajan k pi chire a, pi lèd la, kòmsi m chwazi, m bay sa nan ofrann. Men w ap adrese yon Bondye ki gran. Dayè, tout sa ki sou tè a, se pou li. Sa vle di, se tankou se yon jwèt l ap jwe ansanm avè w. Se menm jan lè w gen yon timoun ou bay yon pen, ou bay l yon pen, ebyen ou mande l yon ti kal. W ap gade reyaksyon timoun sa. Dèfwa tou nou santi nou imilye lè y ap bay ofrann, nou pa kapab, kòmsi nou santi nou anfen. Anfen, nou santi nou pa nan sosyete a, nou santi yo rejte nou, men se pa sa l ye. M ap di w byen tou zanmi m, ou menm ki pa ka bay Bondye, pa rapò de jan bagay yo prezante pou ou, pi gwo ofrann nan ou gentan bay Bondye li deja paske ou ofri Bondye kè w. Kounye a la, kisa w ap fè? Se kite Bondye a sèvi ansanm avè w, itilize w jan l vle. Se meyè ofrann ke w ka bay Bondye lè ou bay Bondye kè w. Bondye pa pral gade sou kantite bagay ke w bay. Dayè, nou sonje istwa vèv la. Nou pote ti konsèy sa pou ou maten, nan moman sa, se jis pou kapab konnen kòman pou bay Bondye yon bagay lè w ap bay li. Pa bay, pa pran sa a nil valè. Li merite pou pran san w pou fè sa. Pa fin bay Bondye yon bagay enpi apwè pou Bondye repwoche w pou sa. M pa ta, nou pa, sa pa bon, zanmi m. Se pran sans ou, pran san w, bay Bondye yon bagay. E nan ofrann ke w bay Bondye a pou w montre Bondye kòman l gran pou ou. E lè sa Bondye ap kontinye beni w, l ap beni w, l ap beni pitit ou, l ap beni mari w, l ap beni madanm ou, l ap beni tout moun w ap ki ozalantou w. Toujou kontinye bay Bondye. Toujou kontinye respekte Bondye nan ofrann ou ye, nan ofrann ou yo. E Bondye ap toujou kontinye louvri pòt pou ou. Sa k fè yo p ap janm ka konprann ou lè pòt yo ap louvri, lè wòch yo ap woule devan w, lè miray yo ap kraze. Men yo pa janm konnen si se ofrann ou yo, jan w ap adrese yo, jan w respekte Bondye. Kontinye respekte Bondye e w ap kontinye wè la glwa de Dye. Que le Seigneur vous bénisse.